pwisans. Pawòl ou. Beni nou tout. M pa tande w non. E aswè a. Fè m tande w pi fò. Men ou gen tout. Amèn. Fè m wè men dwat ou anlè. Men ou gen tou jou menm pwisan. Beni nou tout. Amen. E aswè a. Fè m tande w pi fò nou. Men ou gen tou. M vle tande mesye yo. Men ou gen tou. Beni nou tout. E aswè a. M vle tande medam yo la wi. Men ou. M vle tande tout moun ansanm. Men ou gen tou. Beni nou tout. E aswè a. Beni nou tout. E aswè a. Beni nou tout. Beni nou tout. Leve men w di Seyè pale. Pèp ou ap koute. Menm si pawòl la di, ede m pou m chanje. Menm si l amè, ou mèt kite m bwè l. L ap amè nan bouch mwen, men l ap bon pou anndan m. Leve men w di, je suis plus que vainqueur. M ta renmen w li de tèks sa yo ansanm avèk mwen, dans le même livre. Se byen n ap li an Jenèz chapitre premye, n ap li le vèsè 26, e n ap li Jenèz chapitre 2, le vèsè 15. Jenèz premye, vèsè 26, Jenèz 2, le vèsè 15. Puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance, qu'il domine. Leve men w di domine. Qu'il domine sur les poissons de la mer, qu'il dominent sur les oiseaux du ciel, qu'ils dominent sur les bétails, qu'ils dominent sur toute la terre et qu'ils dominent sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. N ap li Jenèz 2, le verset 15. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour qu'il le cultive et le garde. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Leve men w di mèsi Seyè. Nou te kòmanse seri de mesaj sa yo, men malerezman nou wè ènmi an, li te jwe yon gwo kou, e pa vre? Li te etenn dèlko a pou n pa t kontinye preche levanjil la. Men nou kwè ke aswè a, dans le nom de Jésus et demain soir, se pou levanjil sa a kontinye preche. Konbyen moun ki dakò sa? Donk, pandan semèn nan, Lespri de Dye ap kanalize m an Jenèz, chapitre premye e 2, kote ke m fè lèkti pou mwen pale avèk ou. Donk, m salye Radyo Tele Rekonfò e tout moun k ap tande nou atravè radyo sa sou YouTube, Facebook, Instagram. Nou salye les amis de Évangéliste Plaisir Jolken sou Facebook ki toujou branche ak nou. Ke Bondye nan gras li va kontinyèlman beni w davantaj. Lè Lespri de Dye ap kanalize mesaj sa a, mwen menm pèsonèlman, mwen tranble e m di poukisa Bondye ap ban m jan de revelasyon sa yo. Kòm nou se esklav e nou se sèvitè de Dye, nou oblije di sa Bondye di nou di. Amèn. An Jenèz, Leseyè ap kanalize nou kòman Dye chita pou l kreye lemonn. Labib di nou ke o kòmansman, Dye kreya. Sa vle di se Bondye ki chita k ap kreye tout sa nou wè ki te sou latè. E daprè Jenèz chapitre premye, nou wè ke Dye li fè anviwon 6 jou pou l kreye lemonn e tou se ki s'y trouve. E lè Dye fin kreye, Labib di nou ke nan setyèm jou a, Dye repoze. Men anvan ke Bondye repoze, nan tout kreyasyon an, gon bagay ki prete atansyon m. Premye bagay ki prete atansyon m, se ke lè Bondye ap kreye, Bondye sèlman di e bagay yo fèt. Dye di, se pou latè pwodui tout sòt de fwi, e latè pwodui. Dye di, se pou lanmè a gen tout sòt de pwason ladan l, e lanmè a dakò, epi pwason anvayi lanmè a. E lè w fè yon chita pou gad kreyasyon an, Dye fè kreyasyon an pwòp. Ay, gad moun ki bò kote w la, di l Bondye pwòp. E lè w pran san w pou w ap manje yon mango, premyèman, ou wè manje a, ou wè mango a kouvri avèk yon po. Epi lè w fin manje mango a, Dye kite yon grenn nan mango a. E lè w fin manje mango a, ou santi w anfòm, ou santi w an plèn fòm. Mango a gen sik ladan l, mango a gen sèl ladan l, mango a gen tout engredyan ladan l pou l kapab rantre nan vitamin lòm nan. E Bondye pral fè kreyasyon an tèlman bèl, tèlman byen. Li konnen ke lòm pral diferan. Dye kreye tout bagay yon fason pou tout moun ka manje diferamman. M pa gen moun avè m la non. Menm si w pa renmen mayi, ak menm mayi sa a w ap renmen kònflèks. Menm si w pa renmen kònflèks, ak menm mayi sa a, kisa w ap renmen papita. M pa gen moun avè m la non. Menm si w pa renmen bannann fri, w ap renmen labouyi a. Mwen menm, piga w ban m lam bouyi, men depi m wè ji lam, je m bat. Sa vle di Bondye fè yon jan kanmenm pou m manje lam nan. Leve men w di mèsi Seyè. Dye pran san l pou l kreye. Dye pran san l pou l kreye lanmè a. Dye pran san l pou l kreye lanati e tout ce qui s'y trouve. Dye pran san l pou l kreye pwason. M pa konn si w konn chita lakay ou, epi pou madanm ou kwit yon bèl pwason, epi pou w ap manje pwason an. Bèl bagay. Epi lè w rive nan tèt pwason an, tèt pwason gon mwèl ladan l, mesye. M tande gason pa manje pwason, m bezwen konn nan ki liv sa ekri. Tèt pwason? Oh, m tande gason pa manje pye poul. Mwen m bezwen konnen kot sa ekri. Pye poul la gon zo, gon zo, gon ti sòs nan zo pye poul la. M pa gen moun avè m la non. Leve men w di mèsi Seyè. Bondye pran san l pou l kreye lemonn. Dye pran san l pou l kreye lanati. Dye pran san l pou l kreye tout sa k gen sou latè. Epi lè Bondye rive sou lòm, Labib di ke Dye pa di pou lòm fèt, men gon ak ki fèt. Dye chita kote syèl la chita pou yo di faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine. Èske legliz la la avè m? Lè Dye ap fè lòm, Dye desann pou l fè lòm, Dye pran san l pou l fè lòm, Dye pran pousyè tè pou l kreye pye, pou l kreye janm, pou l kreye senti. M pa gen moun avè m la non. Dye pran men, Dye fè je, Dye fè tèt, Dye fè tout bagay. Epi lè Dye fin fè lòm nan avèk pousyè tè, Dye pral soufle li menm anndan lòm nan. Li di lòm nan, ou pral sanble avè m. Li di lòm nan, ou pral gen kapasite. Li di lòm nan, ou pral gen entèlijans. M pa gen moun avè m la non. E sa k fè lè lòm kreye, Bondye kontan. Lè lòm kreye, syèl la an jwa, paske Dye di, lè l fin fè lòm, li di ke tout bagay trè bon. Sa vle di, lòm, li tèmine la kreyasyon. E lè Dye fin kreye Adan, Dye pral mete Adan dans le bain. Dye pral di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Epi kisa pou Bondye pral fè? Dye pral andòmi Adan, epi l pral pran yon kòt bò kote misye, bò kè misye, epi l pral fòme yon bèl fanm. Epi lè Adan fin gad tout bèt yo, li wè tout bèt yo gen parèy. Epi Adan di, kyèt mesye, m santi m pa gen parèy, m santi m bezwen bagay wi. Epi lè Adan gade, li wè gon bèl fanm k ap defile nan jaden an, men longè cheve l, bèl ti kò, bèl ti bouch, ou pa gen moun avè m la non, bèl ti bagay ap defile nan jaden an. Epi Adan tounen powèt, Adan di, voici celle maintenant qui est os de mes os, chair. M pa gen moun avè m la non. Poukisa Dye kreye fanm nan? Dye kreye fanm nan pou konplete lòm nan, paske yon nèg san fanm, li enkonplè. Kite legliz la tande sa m di la a. Kisa w tande m di la a? Yon nèg san madanm li enkonplè. E sa fè, gen nivo gras Bondye pral vide anndan m e lè m fin marye. Èske legliz la tande sa m di la a? Paske lòm nan pa ka pou kò l. Pou Dye fè kreyasyon an bèl, li pral kreye fanm. Men aswè a, men kisa ki prete atansyon m pou m fè w konprann. Lè Dye fin kreye lòm e tout sa k gen sou latè, Dye repoze. Men, lanati poko fin kreye. Dye pral kreye lòm nan, li pral di lòm nan, menm travay sa a ke m te kòmanse fè a, ou menm, se pou w kontinye fè l. M pa gen moun avè m la non. Li di lòm, mwen se yon travayè. Li di lòm nan premye jou a, depi lè m kreye, mwen se Bondye, m ap kreye. Li kreye lanati, li kreye syèl la, li kreye zanj lan. Epi lè l fin kreye lòm nan, li di lòm nan, mwen ba w manda ou menm tou pou w al refè tout sa m sot fè yo. E sa k fè lè w gade atravè lemonn antye, ou wè lòm nan fè machin, ou wè lòm nan fè telefòn, ou wè lòm nan fè televizyon, se envansyon yo ye. Se Dye ki met kapasite l anndan lòm nan pou lòm nan ka kreye. M pa gen moun avè m la non. Men lè m gade atravè lemonn antye, Dye ap fè m santi tout nasyon ap kreye, sof Ayisyen. Tout nasyon ap fè bagay, sof Ayisyen. M pa gen moun avè m la non. Tout moun ap fè de bagay. Chinwa a, l ap travay. Ameriken an, l ap travay. Kanadyen an, l ap travay. Japonè a, l ap travay. Dominiken an, l ap travay. Epi Ayisyen an, li chita tout lasent jounen boule maji, met kwa devan kay li, met kwa nan pòt kay li, met m pa gen moun avè m la non. Sèl Ayisyen ki pa kwè nan travay, sèl Ayisyen ki pa vle travay. E sa fè aswè a, Leseyè voye m di w, ou menm k ap tande m la, ou pa ka domine konsa, ou pa ka domine sèlman nan la spiritualité, se pou domine dans le social. Dye kreye. E se pi gwo pwoblèm nou an Ayiti. Eskize wi jodi a si w wè m ta blese w. Si w ta wè m blese w menm si w wè lanmè nan bouch. Pa pran avè m non. Menm si w ta wè lamè nan bouch. Tout nasyon ap kriye. Air Canada, Air la France. Tout nasyon ap kriye. Epi Ayisyen menm ap vole lougawou. Pa gen moun avè m la non. Tout nasyon ap kreye, y ap kreye televizyon, y ap kreye televizyon flat screen, y ap kreye òdinatè, y ap kreye telefòn. Epi Ayisyen menm ap kreye patante, I am terror, jouk li jou. Pa gen moun avè m la non. Tout nasyon ap travay. Lè w rive w wè ti chinwa a, l ap travay, l ap met lajan nan pòch li. Epi Ayisyen tout lasent jounen, li priye lendi, li nan jèn lendi, li nan jèn madi, li nan jèn mèkredi, li nan jèn jedi. Jèn nan bon se vre, men l mande pou kreye yon bagay. Ou mache nan jèn twòp, lè a rive pou kreye, kreye yon bagay. Gen bagay jèn ap fè, men gen bagay se ou menm k ap fè l. Pa gen moun avè m la non. Gen bagay konsekrasyon ap fè, men gen bagay se ou menm k ap fè l. Lè a rive, pandan w ap priye a, pou kòmanse yon bak sirèt. Lè a rive, pandan w ap priye a, pou kòmanse yon komès. Pa gen moun avè m la non. Nou gen kòb, twòp povrete an Ayiti, se nou k koz. Lapriyè a bon, men mande pou ekilibre. Paske pou anpil bagay n ap priye an Ayiti, yo pa anyen pou blan an. Lè yon Ayisyen ap priye pou machin, blan an gade w li ri wi. Pa gen moun avè m la non. Ou genlè pa konprann sa m di w la. Ou pa wè depi nou fin gen yon viza, depi se kote n pase n temwanye? Lè ameriken gen yon viza pou l al Lafrans, sa pa fè kè l sote non. Se yon bagay ki nòmal wi. M pa gen moun avè m la non. Men nou menm nou tèlman gen pwoblèm peyi, nou tèlman gen pwoblèm konsyans, nou tèlman gen pwoblèm dirijan. E aswè a Leseyè li fè m kanpe bò isi a pou m pale ak kèk nèg ki fè pèp sa a li pa ka jwenn delivrans li, delivrans peyi a li nan men magouyè yo. Paske Labib di m ke Dye li domine nan syèl la, men l bay latè o fils de l'homme. Lè a rive, lè w ap vote pou sispann vote vòlò. Lè a rive, lè w ap vote pou sispann vote pou 1000 goud. Lè, pa gen moun avè m la non. Lè a rive, lè w ap vote pou vote kòm moun. Lè a rive pou gen konesans. Lè a rive! Yon nèg parèt bò lakay nou, l achte yon sak diri, l achte yon galon lwil, epi l bay chak nèg 1000 goud, epi w wè yo tout nan lari a militan. Militan? Ou wè tout nèg kisa yo ye? Militan. Zam nan men l ap bay dandi kisa l ye? Militan. Nonm ki fin ba l sak diri pou l manje a, madanm ni Ozetazini, pitit li ap etidye Ozetazini. Èske nou deja tande sa m di la? Pitit li ap etidye a Sòbòn, pitit li Lafrans, epi lè w wè l ap fè eleksyon, l ap mache manyen tèt tout moun. Men depi w wè l fin kandida, li mande yon machin vit tenten, vit tenten, vit tenten, vit tenten! Lè a rive, nou menm ki gen moun k ap reyini devan yo, pou nou kapab eklere zye yo, paske pwoblèm Ayiti a, li pa yon pwoblèm priyè, li se yon pwoblèm konsyans. E la, eskize m mesye, si m ap pale konsa, premye konsyans lan, se legliz pou l pran. Eskize m paske m nan kwazad, men se pa fòt mwen. Se levanjil m ap preche. Paske nou pa ka domine konsa. M pa gen moun avè m, moun avè m la non. Nou pa ka domine konsa. Yon kwazad ap fèt nan Ti Sitwon la. Gen anpil pastè nan vil Senmak ki konnen. Yo chita lakay yo pa vini. Yo pito met revèy lakay yo pou yo pa vini. Mesye kot inite a? Mesye kot inite a? Peyi a pa ka delivre san inite. Peyi a pa ka delivre san tèt ansanm. Depi l fin gon viza l al Etazini, moun pa kanmarad li, moun pa zanmi l. Mesye non! Pou Ayiti delivre, fòk pastè yo ini. Pou Ayiti delivre, fòk dyak yo ini. Fòk basis ak pannkotis. M pa gen moun avè m la non. Se moman delivrans lan. Nou bezwen yon lòt Ayiti. Nou bezwen yon Ayiti viktorye. Paske Dye kreye, nou menm tou fòk nou kreye. Kreye! Youn pa vle wè lòt. Youn ap pale lòt mal. Youn ap voye toya sou lòt. Lè w moute sou Facebook, pastè ap joure ak pastè. Pastè ap voye toya sou pastè. Pastè pa vle wè pastè. Pastè ap joure pastè. Pastè ap pran madan pastè. Pastè ap pran fidèl pastè. Pa gen moun avè m la non. Mesye, se yon lè k rive. Se yon lè k rive pou legliz la kanpe. Legliz la pa pral kanpe nan manifestasyon, men legliz la pral kanpe nan lapriyè e nan konsyans. Aswè a, aswè a, m pa pral preche yon pyès levanjil delivrans pou m ap vin ba w manti. Mesye, nou bay moun twòp manti. Èske legliz la tande m la? Èske legliz la tande m la? Èske legliz la tande m la? Mesye, kontwole dèlko mwen wi pou l pa etenn ankò. Èske legliz la tande m la? Èske legliz la tande m la? Lè a rive, lè a rive, lè a rive. Gad moun ki bò kote w la, di l lè a rive. Lè a rive, lè a rive. Lè a rive pou inite a. Lè a rive pou nou pa sèlman ini nou nan kraze brize. Depi Ayisyen bezwen ini yo, se nan manifestasyon. Non, se pou nou ini nou pou nou fè kay. Se pou nou, m pa gen moun avè m la non. Se pou nou ini nou, pou nou voye jenès la lekòl. Mesye n mechan, lè a rive pou pastè yo sou chè, pou yo byen. Nou pran pèp la, nou pran pèp la nan bay pèp la manti. Nou pran pèp la tout lasent jounen. Nou pran kòb nan men yo a, nou di yo vin fè aksyon ra, vin fè aksyon pa ra. Mesye n mechan, aksyon ra mesye yo, se ofrann nou bay la. Ofrann nou bay la, pitit yo pral lekòl, pitit yo pral nan inivèsite, epi ou menm je w kale chèch tankou yon prason fri, w ap gade yo konsa. Menm yon ti komès ou pa ka fè. Menm yon, m pa gen moun avè m la non. Non, lè a rive pou je w kale. Lè a rive pou je w kale. Lè a rive pou je w kale. M rive la Repiblik Dominikèn. Ou rive la, ou rive la. Ou wè ti Dominiken fon ti biznis la. Ou wè lòt la fon ti biznis la. Ou wè lòt la fon ti biznis la. Epi yo tout met tèt yo ansanm. Si w pa jwenn bagay la la, ou mèt achte l nan men sa. Si w pa jwenn li la, ou mèt achte l nan men sa. Men nou menm tout lasent jounen priyè, priyè, priyè. Priyè, priyè, lè priyè a bon se vre, men gen lè se pou al brase lari a. M pa gen moun avè m la non. Paske pa gen pèsòn lè l fin lapriyè, lè l rive devan machann manje, epi l met men l sou tèt machann manje a, epi machann manje a ba l manje. Non, se lajan, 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 lajan. Dye di lòm nan se pou travay. Dye di lòm nan se pou travay. Nou gen twòp parese legliz. Lè a rive pou travay. Madanm, ou pa ka nan jèn 24 sou 24. Lè a rive pou al travay. Leve men w di m ap domine. Men se pou n domine avèk eklere. Nou p ap domine avèk pyès delivrans makiye. Nèg la parèt devan w, nèg la parèt devan w, li parèt devan w, li di pase kòbèy yo. Li di jodi a, nou pral fè aksyon rala. Jodi a, Bondye pral delivre w. Jodi a, Bondye pral debloke w. Gon bagay tou nèf ki pral fèt nan vi w. Gade, jodi a ou pral gen viza. Jodi a pral, moun ki di l pral gen viza, menm paspò l poko genyen non. Men kisa y ap met viza pou? Nan frontenn ou, nan pla men w, nan tèt ou y ap met viza. M pa gen moun avè m la non. Y ap plede ba nou manti, y ap plede ba nou manti epi li menm l ap regle koze l. L ap ba nou manti epi lè n gad pitit li, pitit li gen machin, madanm li gen machin. Non! Lè a rive pou madan pastè yo fre e lè a rive tou pou fidèl yo fre. Plede bay moun manti. An Ayiti, lè w di w se kretyen an Ayiti, fòk soulye w chire, fòk ou pa gon bèl vès sou ou, fòk bouch ou blanch. Se lè sa tout moun di, wouyy, li kretyen. Imedyatman ke w fre, ou pa kretyen, ou se jènjan. Li di, wi, m jènjan, m jènjan, m jènjan, m jènjan, paske Kris jènjan. Yo ban nou yon vye levanjil, yon levanjil andeyò. Anmwey. Bon pastè ap preche w konsa, li di se lè w sal ou fre, epi li menm li fre. Dye kreye, èske legliz la tande sa m di la? Dye kreye nou menm tou fò n kreye. Premye konsyans lan, ki kote m di w pou l pran? Anndan legliz. Mesye, nou pa ka gen tout gwo pastè sa a pou yo sèlman ap mache fè legliz. Nou gen legliz deja, nou pa gen lekòl. Nou gen legliz deja, nou pa gen lopital. Nou gen legliz deja, nou pa gen inivèsite. Nou gen legliz deja, nou pa gen lekòl pwofesyonèl. Nou gen legliz deja, nou pa gen klinik. Legliz la bon se vre, men nou gen twòp legliz. Yon sèl ri gen 4 legliz, yon sèl ri gen 10 legliz. E lopital pa gen sa, e inivèsite pa gen sa. E pa de gwo pastè m gen Ayiti, yo moute chè, e je suis bishop, e mwen gen 10 legliz nan 10 depatman. Vòlò! M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m la non. Menm pastè Félix envite m non m pap gade l, m pap gade l la menm. M pa nan gade l la menm, m pa gen moun avè m la non. Legliz la bon se vre, men klinik la bon tou. Legliz la se bon se vre, men inivèsite a bon tou. Se pou pastè an Ayiti met tèt ansanm pou yo fè yon lekòl. Nou lè n ap pale katolik mal, katolik gen lekòl, lè n bezwen al pran swen, se lakay yo n al pran swen. Mesye mechan, katolik gen inivèsite, mesye mechan, kot lekòl legliz la, kote lopital legliz la, kot klinik legliz la, se pou legliz la domine yon lòt dimansyon. Preche! Li bon, li bon pou n ap fòme dèzòm pou le ministè. Li bon pou n ap fòme dè pastè. Li bon pou n ap fòme dè evanjelis. Li bon pou n ap fòme dè doktè. Men n ap bezwen avoka tou. N ap bezwen doktè tou. M pa gen moun avè m la non. N ap bezwen enjenyè tou. Èske legliz la tande sa m di la? Lè yo envite m sou yon tè, m pa ka al trase tè a, m pa yon enjenyè. E priye m konn priye. Men pou trase tè a, se yon enjenyè. Donk lè a rive pou legliz la fòme dè enjenyè. Sispann fè parese ret lekòl. Sispann fè parese ret lekòl. Ou pa ka nan 15 gwoup, ou pa ka nan 20 gwoup. Non! Retire kò w nan kèk gwoup, al lekòl! Leve men w di m ap domine! Domine e pa lè w vin la epi m deklare sou lavi w ane sa se dènye ane w. Epi w di m resevwa l. Mantò! Lòt ane w ap pi mal. Lòt ane w ap pi mal. Si w pa al aprann anyen lòt ane, w ap pi mal. Si w pa al lekòl lòt ane, w ap pi mal. W ap vin la, w ap di m frè Blezi men sa m etidye, m pa ka jwenn travay. Epi m ap met men sou tèt ou, m ap di w al depoze CV a. Men si w pa gen CV, pa di m priye pou ou. Wi, men wi. Ou pa gen entèlijans, ou pa oh. Ou san entèlijans. Eh, m ap domine. M ap domine, m pral gen viza. M ap domine, m pral marye. Li pa menm konn fè manje non. M ap domine. Ki nèg ki pral fè w konsa? Menm nan kou kwizin ou pa ale. Ki nèg ki pral fè w konsa? Ou pa menm ka fè w spageti menm. Ki nèg ki pral fè w konsa? Al nan kou kwizin. Al aprann prepare pla. M pa gen moun avè m la non. Al aprann fè manje. Al aprann bouyi bannann. Al aprann fè spageti. Al aprann fri bannann. Sispann leve men w anlè, Bondye pral pase avè w. Non, pa gen nèg k ap marye avè w jan w ye a. Pa gen nèg k ap marye ak fanm malpwòp. Pa gen nèg k ap marye ak fanm ki pa benyen. Pa gen nèg k ap marye ak fanm ki pa al nan estidyo. Pa gen nèg ki pa marye ak fanm ki pa konn li. Al lekòl, al lekòl, al lekòl pou w ka domine. Al lekòl pou w ka domine. Twòp manti, yo ba nou twòp manti legliz. Yo ba nou twòp delivrans legliz. Lè a rive pou vrè levanjil la preche. Lè a travay lendi, lè a travay madi, lè a travay mèkredi, lè a travay jedi, lè a legliz sèlman jou dimanch. Peyi l gen wout, li gen kle, gen inivèsite, sèlman jou dimanch. Ou menm lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Priye. Epi ekip magouyè ap envite ekip magouyè parèy li. Yo fè nou kanpe devan. E ane sa se a dènye ane wi m resevwa. Vin bay yon ofrann ou pral delivre, m resevwa l. Ofrann ou ba li a, li sanble ofrann lan, epi l rele madanm li, li di l kòmanse yon komès. M pa gen moun avè m la non. Ofrann ou ba li a wi, li pran tout, li konte tout, epi l lonje l bay madanm li, li di cheri, kòmanse yon bagay. Epi madan pastè menm si w ta al yon kikit la byen fre. Ou menm yo di se nan syèl sèlman w prale, ou ka pòv, se nan syèl sèlman w prale, ou pa bezwen abiye, se nan syèl sèlman w prale, ou pa bezwen byen manje, se nan syèl sèlman w prale, ou pa bezwen gen kay, se nan syèl, pa gen moun avè m la non, se nan syèl sèlman w prale, ou pa bezwen etidye, epi yo di w pral domine, ou pa ka domine konsa, non, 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 pou domine fò w etidye, fò w ka aprann yon bagay, piti kou l ye, piti kou l ye, paske lè Dye fin kreye, li di lòm, kontinye. Preche! Leve men w di m ap domine. M konn gen moun la k pral di m fè plezi. An Ayiti nou pa gen kòb. Nou pa ka fè anyen non, e pa vre. Ou wè majorite moun ki kanpe devan m nan la, yo tout yo gon dyaspora nan fanmi. Lè moun nan ap sot lòt bò, li mande w sa pou l pot pou ou. On iPhone. Vòlò. iPhone li bezwen. Pa tande sa l bezwen Galaxy. M pa di moun avè m la non. E kote w wè l gen iPhone sa a, chak maten l leve, li lage figi l avèk on 7 mirak, 12 mirak, 22 mirak, 34 mirak, 78 mirak. M pa di moun avè m non, 100 mirak. Epi li fè figi l limen. Epi li konsa sou Facebook. Li tou grangou wi. Malerèz la tou grangou wi. Epi lè l fini l al mande moun yon dola. Vòlò, pa mande iPhone, mande lajan pou fè komès. Pa mande iPhone! Pa mande iPhone, pa mande iPhone! Pa mande iPhone, pa mande iPhone! Ou pa ka pale lè w ap mande iPhone. Mande bagay pou fè yon mak sirèt. Mande bagay pou achte yon galon lwil. Pou kòmanse bon. Nou malerèz, nou konplekse. Nou malerèz, nou konplekse. Malerèz, nou konplekse. Nou malerèz, nou pa vle vann dlo. Malerèz, nou konplekse. Nou malerèz, nou pa vle vann sirèt. Malerèz, nou konplekse. Ou pa konplekse pou mande. Ou pa konplekse pou lonje men w. Epi w konplekse pou fè komès. Leve men w di m ap domine, m ap domine, m ap domine. Pa gen pyès peyi, pa gen pyès peyi atravè lemonn antye, pa gen pyès peyi atravè lemonn antye ki devlope sèlman avèk lapriyè. M ap di sa klè. M ap kanpe devan w la. Di m kiyès yon nèg k ap priye, epi lè l antre anndan kay li jwenn yon milyon dola. Di m yon moun yon lè l ap priye, epi l tèlman gen onksyon, epi l di ke lajan tonbe lakay la, ke lajan tonbe lakay la, ke lajan tonbe lakay la, epi lè li vle jwenn lajan, non, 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 moun pa milyonè nan lapriyè, paske prensip pou gen kòb la, se fè biznis, fè komès, etidye, travay, al lekòl. Ou te mèt pran solèy cho, fè yon bagay. Bagay la te mèt rèd nan men w, fè yon bagay. Pito fè yon komès pito, olye pou nan kite nèg ap ba w bak chak. Kreyòl m ap pale, kreyòl m ap pale wi. Pito fè yon vye komès olye pou granmoun ap jwenn anba bab ou. Jèn ti fouye, granmoun pa kab jwenn anba bab ou, la lage bave nan bab ou. Fè yon komès pito. Sispann kite yo deplimen w. Fè yon komès pito. Sispann kite yo jouke w. Fè yon komès pito. Non, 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 non. Fè yon bagay pito, fè yon bagay. Pou ka domine, fè yon bagay. Non, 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 non. Pou ka domine, kòmanse yon bon bagay. Nou gen twòp madan papa. Nou gen twòp madan papa k nan jèn. Nou gen twòp madan papa de men anlè. Nou gen twòp papa manman. Nou gen twòp papa manman. Jodi a gen papa manman tou wi. E pa sèlman madan papa non. Gen jèn gason wè se papa manman. Papa manman yo gon vye granmoun lòt bò. Yon vye granmoun sou Facebook. Yon vye granmoun sou Instagram. Non, non, non. Jèn gason parese. Al fè yon bagay, al fè yon bagay. Parese men longè pye w. Gade parese ap fè tout tèt ou debò, kale ti cheve sou kote, ou tou lèd dèyè a. Yo ka pran w pou lanmò 100 jou wi. Yo ka pran w pou izo wi. W ap gad machwè nèg la, li kite w pou se ap bab nèg la. Bab li pa menm bèl menm jan ak bab pa m nan non. W ap mache w bèl, li tankou yon wòlò. W ap non, non, non frè m, frè m. Lè se malere w ye, ou chache yon ti bagay pou fè, pou ka leve an diyite. Lè a rive pou yo sispann ba nou manti legliz. Twòp delivrans, twòp delivrans mansonjè, twòp delivrans mansonjè. Yo gon mòd, chak 31 desanm, chak 31 desanm, yo fè tout moun vin legliz. Epi yo di tout moun leve men w. Ane 2022 sa, se ane pa w. Mantò. Ou pa konn kilè l ap ane pa w. Ou pa konn kilè l ap ane pa w. Lè w dakò pou al lekòl. Ou pa konn kilè l ap ane pa w. Lè w dakò pou al nan kou kwizin. Ou pa konn kilè l ap ane pa w. Lè w dakò pou retounen lekòl. Menm si w wè laj ap avanse, retounen, tande pitit. Ou pa fin twò gran, ou pa fin twò gran. Olye pou nan met chenn nan pye w tankou esklav, olye pou ap fè bouch ou men longè, fè makak, retounen lekòl, tande! M poko janm wè yon nèg serye, m poko janm wè yon nèg serye k reyisi san l pa gon bon madanm. Abraram se youn nan òm atravè Labib ki te gen anpil lajan. Madanm li te rele Sara, yon jesyonè. Jezikri, mèt levanjil la, ki te sèlman viv 33 zan edmi sou latè, li pa kreye sèlman egzanp donksyon, li pa kreye sèlman egzanp dimansyon jene, li kreye egzanp al lekòl. Jezikri te yon chapantye. Jezi te gen onksyon, men gen lè l kite montay la, l al fè ti taba papa l, l al vann chèz a Jezi wi. Paul, le plus grand, la nouvelle alliance. Paul te fè sèvitè. Jodi a, ki pastè, ki pwofesyon, onksyon, ki pwofesyon, ranpli, ki pwofesyon, pale an lang, e yekete, chikiti, piti, kouti, kouti, yakata, wòlò, wòlò, al lekòl, al aprann, nou pije pèp la twòp, nou ba moun twòp manti. Leve men w kriye konsyans. Donk dat sektè pwotestan la an Ayiti, jiskaprezan, nou pa ka reprezante non lekòl. Gen Sen Lwi Gonzag, gen Mè Bouton. Tout lopital yo gen sen devan yo. Mwen menm antanke evanjelis, m pa ka al lopital pou yo rele lopital kretyèn. Lè a rive pou gon lòt levanjil preche, e nou menm nou mèt mouri, se pou levanjil sa fè kous li, paske lè a rive pou Ayiti soti nan sa l ye a, pou pèp Bondye a soti nan sa l ye a. Yo di nan sektè pwotestan an, nou menm ki plis. Nou menm ki pi parese. Temwen Jewova, lè w ap pale avè l, ou wè l ka pale. Advantis la, lè w chita avè l, li ka pale. Pwotestan, depi w ap fè yon deba avè l, ou gen dyab nan tèt ou, yon demon nan tèt ou. Defann tèt ou, pale avè l. Nou gen twòp lidè k ap bay jenès la manti. Jenerasyon sa k ap vini an, kale je yo. Lè magouyè yo vin devan w, se pou di sa se magouyè. Fè plezi di m sa se yon magouyè. Sa se yon vòlò. Sa se yon koken. M pa gen mwen avè l non. Sa se yon machann mikwo. M ap vin preche la pou pastè Félix. Mande pastè Félix pou wè si m fè pri avè l. M pa fè pri avè l. E 2 semèn m ap fè a, depi lakay mwen m prepare, m met lajan nan bous mwen. Si l fè frekan avè m, m pa manje manje la ankò. Li fè frekan avè m, m chita nan yon restoran, m plen vant mwen diri, m plen vant mwen kola. Epi lè m fini, m vin la, m preche pi rèd. Li move, zafè gade. Ou predikatè, w al preche nan legliz, se moun ki pou met kat sou telefòn ou, se moun ki pou ba w manje chak jou, ou prale yo fon jès avè w, moun ki fè manje pou ou a, ou pa menm rele l sou kote, ou ba l yon ti monnen menm. Mezanmi kisa w ye menm? Sa w ye? Mache fè pri. Sèvitè, m ta renmen deplase w konbyen kòb? 15 000 dola. Sèvitè, 2 semèn wi, 12 000 dola. Sèvitè, on mwa wi, 25 000 dola. L ap vann, l ap vann delivrans lan. E yo vann delivrans vre wi. Yo gon mòd yo kanpe devan w nan la a. Bondye di m kounya. Gon moun la gon lajan nan pòch li. Si l vin mete l la a. Kote l ye lakay li a, syèl la de syèl la pa konn bagay sa non. Epi wè pa manman manman egare a, fanm yo pi sòt, fanm yo pi sòt wi, manman egare a parèt. Gon bagay ki te fèt nan legliz, on madanm t al pran kòb on sòl pou l pote pou l al peye kay li. Li pase nan gwo tonton legliz Pòtoprens, m p ap site non l. Epi ou konn pastè sa yo, yo gen pwen titalbè sou yo. Ou konn sa? Epi pastè a kenbe mikwo a, li di gon moun la gon kòb sou li, hey, y ap bat ti bri, ti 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 ti. Vin depoze kòb la la, Bondye pral delivre w, ou pral resevwa 50 000 fwa. Epi madanm nan menm leve, li pran kòb sòl la, li pran. Lè l rive lakay la, li pa jwenn anyen. Mari a di, Kote kòb la, madanm? Li di, M te pase kay gwo manman, gwo manman dòmi. Nèg la di, Egare, mache, mache devan, n ale. N ale, egare. Epi nou mache devan. Nonm nan rive legliz la, l tonbe voye wòch. Pastè a di, Oke, m ap ba ou l. Bann egare, bann bègwè. Mesye, lè a rive pou nou pran konsyans. Pèp la pa kapab ankò. Legliz pran konsyans, dyakonès pran konsyans, bishop pran konsyans, achibishop pran konsyans. Dye di lòm travay, Dye di lòm travay. Dye pa di lòm travay ak mikwo, li di lòm travay avèk chwa. Pandan pastè Claudy ap dirije l al etidye. Pandan frè Plezi ap preche l al etidye. On nèg ou pa bon m preche ankò m ap viv zafè gade. M ap achte 3 epi m ap vann li pou 10. M fin vann 3 m achte 6, m vann li pou 22. M pa bezwen pwoblèm non. Epi detanzantan m ap avanse, m pa bezwen, m pa okipe nèg non. E sa fè m pa mande nèg preche lakay yo. Mwen m pa gen foli preche. Ou bon m preche, m ap preche dènye levanjil mwen. Ou fache zafè gade w. Ou kontan zafè gade w. Ou pa envite m ankò zafè gade w. Men se pou pèp sa a, se pou zye nou an. M ta renmen, m ta renmen, an mwa fevriye a, lè m moute sou chè a la pou m pa jwenn plas. Tèlman m wè pastè byen ak pastè, pou m wè bishop byen ak bishop. Epi nou pa sèlman reflechi pou jèn non, n ap reflechi sou ti sitwon se pou gen lekòl, sou ti sitwon se pou gen inivèsite, sou ti sitwon se pou gen lopital. Epi pou n ap pran de jèn pou n ap fòme yo, voye yo lekòl, voye yo aprann, voye yo fè yon bagay, al nan fotografi, al nan videyografi. M ap gade yon ti nonm sou TikTok ki pran ti videyo moun epi l sèlman fè w konsa. Li milyonè. Ou pa konn nonm sa, on nonm sou TikTok. Li pran videyo plizyè moun, li pa menm pale non. Kòman misye rele? Gabe, li fè w konsa. Li milyonè. Ou menm lè yo moute sou WhatsApp ou pete zen, gad Rutshelle, gad gwo madanm, pete zen Florence Ferdinand, pil grimas, al gad Kalezo. Ki grimas sa? Y ap prepare lavi yo sou ou. Wi, y ap prepare lavi yo sou ou. Pou lè sè m nan ap rele m, li fè tout nwit non bagay. M di sa w gen la? Li di m yon madanm k ap fè moun ri konsa wi. Lè m al gade, m wè yon gwo bout madanm sou Facebook, l ap vire dèyè l konsa, men gwòsè vant li, l ap fè kòb wi, l ap fè komès, l ap vann. Nou konn fanm sa a? L ap fè lajan, epi egare yo menm chita, fè dezèdtan ap gade l, y ap ri. Fanm nan ap fè kòb. Avèk WhatsApp la ou ka kòmanse yon komès. Mete sandal la sou stati w. Lè yo bezwen achte pou yo achte. Sispann fè zen! Sispann fè zen! Sispann fè zen! Leve men w kriye konsyans! Se pou konsyans pran pami polisye yo. Jodi a nou gen twòp polisye nan gang, nou gen twòp polisye nan vòlò. Lè a rive pou polisye yo pran konsyans. Depi se ti malere n ap ba yo kontravansyon, al kenbe Izo kote l ye a, al kenbe Babekyou kote l ye a. Kite malerèz yo an repo, kite yo an repo. Twòp polisye ap kouche jèn fi. Lè yo di yon polisye nan yon zòn, li gen nenpòt 15 mennaj wi. Lè yo voye yo Senmak, olye pou yo travay, yo nan bwat de nwit tout lasent jounen. Kote l ka gen fòs pou l bat a Babekyou? Pou nèg vin dòmi a fanm tout lasent jounen, lè yo bezwen sèvis li, li pa gen tan. Bon, nonm sa ka rete yon bandi. Kouche fi nan machin, kouche fi adwat agoch, kisa l ye polisye? Epi medam yo menm, yo renmen madan chèf. Gad figi yo, madan chèf. Madan chèf. Depi w wè nèg la chèf, nèg la ka kouche w jan l vle. Madan chèf. Nèg la gon vye zam tou wouye bò kot li, madan chèf. Antanke jèn fi, lè w lekòl w ap etidye, gen nèg ki parèt devan w, fò w analize nèg la byen wi. Lontan m raple m lè m te piti, anvan yon nèg gon fi, fò l ka ekri byen. Fò l ka ekri byen. Pou l ekri fi a bèl ti lèt an fransè pou l voye l pou l siyen. Jodi a, y ap ekri kòman w ye. Kòman w ye, yo ekri yon K, yon M, yon Y. Kòman w ye. Epi yo moute sou montay ti sitwon. Yo moute sou moto, je suis Dieu de cœur, Jésus va délivrer, je suis Dieu de cœur, Bondye va delivre m. Yo deklare sou lavi m, m pral beni, yo beni m, m pral beni. W ap toujou malerèz 2021, w ap malerèz 2022, w ap malerèz 2023. Lè kwazad la fèt an fevriye, pa gen anyen k ap fèt vre. W ap toujou parèt la de men w anlè. Jezi, Adan, Adan, m fin kreye, m travay. Ou menm kounye a travay. N ap pli ke venkè vre, men e pa konsa. N ap pli ke venkè vre, men e pa jan n ap fè l la la. Non! Depi se predikatè ki vin bay nou manti nou renmen. Oh! Moun sa tèlman renmen predikatè sa, predikatè sa son predikatè delivrans. Yo tou rele l delivrans. Pastè delivrans, evanjelis delivrans, apot delivrans, bishop delivrans, achibishop de, e tan yo koken. Gon lè m ap gade yon televizyon, epi y ap pase sou tele a, yon pastè k ap vann mouchwa 1000 goud. L achte tout ti mouchwa. Ti mouchwa yo moute konsa. Epi tout moun pase 1000 pyas. M ap gade gare, y achte yon ti mouchwa onksyon. Kòman ti mouchwa rele? Yon mouchwa 10 goud wi, l achte. Yon mouchwa 10 goud wi, li vann li 1000 goud. Li te moute sou lamontay a mouchwa a, li met onksyon ladan l. Li pran ekip ti boutèy dlo, li pran ekip ti boutèy dlo, li di w li moute sou lamontay a ti dlo te, dlo rele dlo beni. Kòman dlo a rele? Epi li tonbe vann ou a 1000 goud. Epi w wè lòt la, li pa bwè ti dlo anpil non, pou l ka beni. Gad moun ki bò kote w la, di l kite egare, egare, sò. Gon lè m al legliz, m te gon ti kòb nan pòch mwen, m al vizite legliz la. Pastè a pale, l pale, l pale, l pale, li pale, l pale, l pale, l bay delivrans, li bay koze, l bay pwofesi. M pran bib mwen, m di e w te wè m. E w ti lajan k nan pòch mwen wi. Depi w wè y ap kòmanse ap bay pwofesi al lakay ou tande se wè yo te wè w tande. Frè sa di je suis plus que vainqueur. Ameriken an, li gen wout lakay li. Li pa sèlman al legliz, li al etidye. Li aprann. Ti chinwa k ap avanse la avèk gwo teknoloji, yo gentan ap avanse avèk G6, G7, y ap avanse nan nivo entelektyèl. Yo chita, yo etidye, yo aprann. M ap gad Repiblik Dominikèn, kòman Dominiken ap avanse, l al travay. Epi Dominiken an leve, l al travay. Epi nou menm, n al vann mòtye pou yo. Tout gwo kay ou wè Repiblik Dominikèn, Ayisyen konstwi. Yo pete fyèl nou. Dominiken menm chita avèk tablèt li nan men l, epi Ayisyen ap bwote mòtye. Yo pran nou tankou esklav. Non, non, non. Jenerasyon sa a p ap esklav. Jenerasyon sa a p ap esklav. Se pou Ameriken vin travay avè w. Se pou Dominiken vin travay avè w. Men fò w al lekòl. Alelouya! Alelouya! Travay! Se yon lè rive pou nou pli ke venkè. Men nan kisa n ap pli ke venkè a? Kòman n ap pli ke venkè a? Kostim sa k sou mwen la. Lè m antre nan magazen kostim nan, m pa fè yon priyè anndan yo ban m kostim nan. Gaz sa k ap bouyi dèyè a. Pastè Félix pa al anba ponp lan, li di, Ey, Bondye beni w, ke gras la kouvri w, onksyon syèl la, ke l kouvri w, epi l vide gaz. Non, non! Li di ban m pou tan, epi yo ba l pou tan. On est carré. E n ap mande, n ap mande anvan m tèmine jodi a, n ap mande pou politisyen yo, mesye, nou fè pèp sa twòp mal. Depite, senatè, majistra, nan vil Senmak, mesye n mechan. E m wè levanjil la te blese nou. M ta renmen pou l kòman, pou l kontinye blese nou pou nou fin fè wout la. M wè nou pase men ladan l, fin fè l. Avèk lajan n fin vòlò a, fin fè l. Ou pè, ou pè yo? Ou pè yo? E sa w gen la a? Di amèn. Gen twòp magouy nan ladwàn, mesye vòlò! Pran konsyans! Jij avoka, pran konsyans! Nèg dwàn yo, m ap pale ak nou. Nèg ponpye yo, m ap pale ak nou. Nou kontwole dèlko a mwen, nou kontwole dèlko a mwen pou yo pa etèn li ankò. Se gaz. Antreprenè koken yo, antreprenè magouyè yo, mesye, lè a rive pou n bay pèp la gaz la, lè a rive mesye, konsyans! Nou kenbe gaz la pou nou fè mache dwat. Gaz la pran 200, 230 dola. M ta renmen, m ta renmen nan nouvèl eleksyon sa pou gen des hommes de Dieu k ap preche menm levanjil sa. Depi yon nèg pap regle anyen chita lakay ou pa vote l. Li pa gen pwojè peyi, depi pa gen pwojè peyi pa vote l. Hey, pou sa n ap priye yo, pou sa n ap priye yo, yo pa anyen non. Se pou wont wi, m ap pale avèk yon sèvant Ozetazini. Epi li di m frè Plezi, e machin mwen te gen la a m pral bay pitit gason m nan li wi. Ki laj pitit la? 14 ans. M fin granmoun wi. Mwen menm m fin granmoun. Poukisa? Depi lè l fèt, li gon manman k ap panse pou li. Ann Ayiti, yo anseye nou pitit se byen malere. Mache grennen pitit, li gen 6 pitit. Youn sou janm li, youn sou jenou l, youn sou do l, de sou tèt li, byen malere. Mache grennen pitit, byen malere. Kounye a depi w kòmanse ap preche, depi w wè yo kòmanse ap preche, oh, e frè Plezi, fò marye wi. A kisa m pral okipe fanm nan? A Bib la? M pral fè l manje bay Bib la? L ap chita lakay la epi m ap met men sou tèt li. Li chante yon kantik epi mwen rantre anndan l. Fanm manje vyann, fanm manje diri. M ap marye pa lafwa. Ok, marye pa lafwa, tande. De twa jou aprè, m ap wè figi w. Plede mande moun èd priyè, madanm ou ap ba w zoklo. Ey, m te voye w? Madanm, madanm ou fè twòp pitit, fon kanpe. Sa k priyè la, l vin nan jèn a tout. Sa pou Junior, sa pou André, sa pou Michael, sa pou Grégory, chak pitit pou yon papa. Epi vin sou montay ti sitwon lè l pa gen lèt, Anmwey Letènèl ooh Anmwey pa gen lèt. Eh eh Jezi k te desann vin kouche w madanm Jezi. Jezi Jezi te wè w marye Jezi Jezi papa pitit la Jezi. Pou w kapab plis ke venkè, fòk ou tra. Gad moun ki bò kote w la, di l pou w kapab plis ke venkè, fòk ou travay. Ale nan kou kwizin, jèn fi, al aprann fè manje. Ou ka kòmanse yon sosis devan lakay ou, ou kapab kòmanse! Yon jèn demwazèl bò lakay la. Yon jèn demwazèl bò lakay la. Tout tan l ap mande. Gon lè m rele l, m rele l. M di l, ti pitit, chak tan m pase la w ap mande. M pa ta renmen pou w kontinye ap mande. Mwen di l konsa, al sou Dèlma. Menm si se ta yon kou ennan, dezan. Al ladan l, m ap peye l pou li. M di l pa pran gwo bagay, m pa gen kòb. Men m ta pito mande sponsò pou m ta peye l pou ou. M di, ale nan otèlri non. Al nan kou kwizin pandan 1 an, pandan 6 mwa. W a fè on bagay. Kouri al fè on komès non. Li di m oke, men ba l 1000 goud. M di m di w al pran on kou. Li di m oke, m prale. M al preche, m pran m al lakay la. Gon lè m rive bò lakay la, m wè vant li konsa. Kou a wi, li t al pran kou a. Li gentan etidye metye. L al pran kou a. Epi lè l kwaze avè m, li di m li bezwen achte yon bagay pou l manje, depi maten l grangou. M di pou kiyès ou ansent la? Li di a se yon eleman ki te pale avè m, m pa janm wè l ankò. M di l, e kwè m te di w al etidye yon bagay? Li di se kounye a m wè m te dwe etidye l vre. M di eben malerezman, men etid la nan vant ou, men ni. Jèn fi, tande, gen jan w leve, gen nan fanmi w leve, ou pa ka bay jenn gason yon savon non. Si w pa kenbe Bondye, ou pa kenbe lekòl kòm de zèl pou vole, ou echwe. Mwen, depi lè m fèt, m pa jwenn papa m. Manman m ki redi avè m. Gon lè m al wè manman m Mibalè, mwen menm avèk gran sè m nan, nou chita, n ap gad manman nou. Manman m ap fri vyann, l ap gade m. Li gen ti kòb nan pòch li. Manman m kontan, l erèz. Epi l ap gade nou, l souri. Si m te yon malandren, li t ap souri. Anvan m deplase, si m pa ka fouye men nan pòch, li pa t ap fèmen, li pa t ap fèmen pòt la epi li di m deyò. Ou jenn gason, ou jenn gason, ou leve nan yon fanmi pòv, ou fè de bò tèt ou won, ou kite ekip bab kannèl epi ou tonbe nan fimen bòz. Ki zòrèy Bob Bob Marley, met pantalon anba dèyè w Bob Marley. Ap plede di chodyè a non! Di je suis plus que vainqueur. Ou pap sèlman plis ke venkè espirityèl, se pou plis ke venkè sosyal. Aswè a m vin anseye w, Dye di avèk Adan, manda w se pran swen latè pou travay. Lè a rive pou yo sispann fè nou fè tenten, al travay. Nan onzyèm sware sa ki reprezante mwad novanm, pa bliye sa, al travay. Gen de lè w pap ka vin nan jèn nan paske w ap okipe, se nòmal, al travay. Paske si w vin nan jèn nan ou pa ka bay ofrann, yo gade w konsa. Ou wè lè w vin legliz ou pa ka bay ofrann? A sa. Epi wè sèvant ki toujou kontribye a, yo mete l chita devan, men gwosè valiz li. Ou pa bezwen fè kè grenn tande. Depi y ap priye, sè Majorie, Bondye beni w, sè Cassandra, Etazini, Bondye beni w, sè entèl, depi Kanada, Bondye beni w, depi Lafrans, yo pa janm di depi Ayiti. Degaje w tande, lè y ap lapriyè pou yo site non. M konn ap gad kèk priyè sou Facebook, mesye. M salye moun Kanada yo. M salye moun Lafrans yo. M salye moun New Jersey yo. M salye moun Boston yo. Epi lè emisyon an prèske fini, Ayisyen m yo, Bondye beni nou tande. Nou pa itil anyen, nou pa ka met kat, nou pa ka voye yo nan Cam Transfer, Western Union, e kòman MoneyGram. Di m non yo non. Unitransfer, a bon m non yo Zelle, e Cash App, a bon m non yo egare. Konbyen moun la ki ta renmen plis ke venkè? Konbyen moun la ki ta renmen gen lajan? Pa di m amèn al travay. Bondye beni. Nou dakò.